La Coupe du Monde 2026, le chef des étoiles de l'esprit des eaux prendra la Coupe du Monde 2026. Mwen tou bay chanpyon an la. Tande byen wi, le chef des étoiles de l'esprit des eaux sera champion. E li k ap chanpyon Coupe du Monde lan. Kiyès ki chèf dè zetwal la? 4 ans de cela. Brezil? 4 ans de cela mwen te di. An nou a, Lova, an nou ale. Tande, non, Chèf dè zetwal la kiyès li ye? Fò m sa m te di a. 4 ans de cela mwen te di. L'as de l'étoile. Tande byen wi. M te pale de l'as des étoiles. Des pays des blancs. Lè w gade nan drapo Ajantin nan, ou te wè gen yon as ladan l. Èske w te wè gen jwè nwa nan ekip Ajantin nan? Mwen te di pays des blancs. Se te ekip des blancs. Sa vle di, e m te di se te notre, m te di se te Immaculée a. Tout moun te wè sa vre. Ebyen, ane, 4 an aprè, mwen di, le chef des esprits, le chef de l'esprit des eaux, se li k ap chanpyon koup di mond lan. Sa se nan pwofesi m nan. E m pa kanpe la non. Mwen di ankò, le monde aquatique, espri ki anba dlo yo pa vle rete kache ankò. Pandan 2026 la, gen plizyè manifestasyon k pral fèt fizikman. Espri k anba dlo yo pa vle rete. Yo pa vle rete nan kache ankò. Yo vle met tèt yo deyò. Ebyen 2026 la. Dlo yo pa rive sou Ayiti. Gen anpil, non men Ayiti, yo tout ap flann Ayiti monchè. E wi, flannen ki bò? Sur l'injonction de l'aigle, l'arrestation spectaculaire dans le jardin des hommes populaires et mafieux. Sur l'injonction de l'aigle. Sa pral fèt 2026 la. Mwen di, les cloches du Vatican vont sonner pour un adieu funéraire aux jumeaux de Saint-Pierre. Sa se 2026 la. La ville des pauvres, Eldorado des frustrés, sera détruite par l'un de ses fils. Tout sa tou se Ann met pye n atè kounye a, ann kite langaj satirik la, ann met pye n atè kounye a, Lova Toussaint. Ou pale de yon kantite de arestasyon spektakilè ki pral fèt. Ba moun yon ti done an plis. Èske se ansyen prezidan? Èske se ansyen premye minis? Kisa menm? Kiyès y ap ye? Ansyen chèf. Ann di l konsa pito. Pou sa w pa ka di? Pou sa w pa ka di? Si se ansyen prezidan, si se ansyen premye minis. Ansyen dirijan. Ok. C'est pourquoi le kleptomane va livrer le secret polichinelle sur ses pairs pour le même sort. E, ou wè sa? Sa trè enpòtan. Le kleptomane va livrer le secret polichinelle sur ses pairs pour le même sort. Sonje sa. Paske sa li menm pral rive nan 3 mwa kòmansman ane a. 3 mwa. Ok, enben, y ap make sa. M konnen kou yo rive, w ap leve m nan kabann pou di m bicha, sa w te di a, voye l pou. Ok.